Depi lè m rive la m malad. M tande yo di nou siyen pou moun pou e pa depòtasyon li pa ekspilse yo, yo pran yo mare nou tankou kochon. Mwen menm yo anchene m, lage m atè a la. On ti, yo ba on ti kòb pou yo, on ti bouda monnen pou yo ba, pou bay chak min, chak moun 1100 dola ameriken. Nou pran kòb lan, yo ban m 10 000 goud. 10 000 goud nou ban mwen pa gen pwoblèm. M ap voye madanm mwen ak pitit mwen ale Brezil ankò. Men m ap ret la pou nou tande. Paske mwen menm. Èske w jwenn 10 000 goud pa w la deja? Ki 10 000 goud? Sa m fè 10 000 goud la menm? Mwen e paspò m bezwen pou m. Langyèt manman nou, e paspò m bezwen pou n legalize bon m pou m pran tikè m al. M fout al Brezil toujou, nou gen peyi isi a menn. Moun sa fout gen peyi isi a, èske moun sa gen. Sa m fè 10 000 goud menm? Lè m sòti la avan yè menn, e 1000 dola yon moto mande m pou l lage m, pou l lage m Kwadèboukè wi, ti mache wi, li mande m 1000 dola, nan 10 000 goud la konbyen k rete? Paske, kisa k pase? Tout jèn yo, 500 mil, 5000 konbyen moun vin la? Tout jèn, yon ekip jèn selibatè vin la. Sa yo vin fè la? Nou gen travay? Èske gen travay? Mwen m debake a madanm mwen, pitit mwen, pwofesyonèl mwen, yon sitwayen m ye, men m pale non, lage avèti pa tiye kokobe. Paske mwen, mwen menm, m ap bandi nan peyi sa, m p ap bandi pou m tiye polisye. Tout jèn, yon ekip jèn selibatè vin la. Sa yo vin fè la? Nou gen travay? Èske gen travay? Mwen m debake a madanm mwen, pitit mwen, pwofesyonèl mwen, yon sitwayen m ye, men m pale non, lage avèti pa tiye kokobe. Paske mwen, mwen menm, m ap bandi nan peyi sa, m p ap bandi pou m tiye polisye. Langyèt manman nou. Paske mwen menm, m bezwen kite peyi a mwen menm. 10 000 goud, sa k 10 000 goud lan? Se pwen, se pwen, o fout, se pwen konbyen milyon dola nan zago nou? Nou pran kòb nou n a boule patwòl, hein, n ap fout al nan plaj. Ou wè m pa bare figi m, m pa bare figi m. Paske mwen m pa nan bare figi avèk koko manman m isi a. Tou pale m. Revandikasyon se kisa l ye menm? Revandikasyon mwen mande, m bezwen mande nèg yo poukisa m vin la mwen menm. Sa m vin fè la Ayiti, sa m vin fè? Èske yo gen peyi? Yo siyen pou langyèt manman yo vin la, yo siyen pou langyèt manman yo vin la. Mwen m ta renmen konn sa m vin fè la. M bezwen esplikasyon an. Paske 10 000 goud sa y ap bay la, m pa bezwen 10 000 goud ya mwen menm. M bezwen konn sa m vin fè la.